espesyalman tout telespektatè Kajou TV yo, ou nan ribrik Conseil du jour. Jodi an nou pral pale de vyolans ekonomik anndan fwaye yo. Kilè nou ka pale de vyolans ekonomik? Kisa vyolans ekonomik lan ye? Kite m raple nou ke vyolans ekonomik lan se youn nan fòm ke vyolans konjigal lan li konn pran. Nou pale de vyolans ekonomik, se lè moun k ap fè vyolans lan, sa nou rele agresè lan, li anpeche patenè li an pou li endepandan sou le plan ekonomik. Li pa dakò pou li lib finansyèman. Vyolans ekonomik lan, li konn prezante sou diferant fòm. Ann gade ansanm. Agresè lan, li konn anpeche patenè li an al travay. Gason an entèdi madanm li kategorikman, li di l kategorikman non ou pa pral travay. Lè li aji konsa, li toujou jwenn de pretèks pou li jistifye konpòteman sa a. Tankou, li renmen madanm li anpil, li pa vle madanm li sòti al travay, se li menm ki pou al travay pou l pran swen madanm li. Gen lòt ki di, etandone ke se nou menm ki de granmoun anndan kay lan, oke, nou toulède pa ka sòti al travay. Li deside pou kont li, se li menm k ap pral travay e madanm lan ap rete nan kay lan. Gen lòt tou ki di, li menm li trè jalou. Li tèlman jalou, li pa vle madanm li sòti al travay pou lòt gason pa pale a madanm li. Donk, se li menm ki pral travay, madanm nan li menm, l ap rete nan kay lan. Se kòmsi m ta di w, se sèlman lè madanm nan al travay lan, gason ap ka pale avè l. Depi l pa al travay, li rete nan kay lan, gason p ap ka pale avè l. Gen yon lòt kategori dagresè. Agresè sa a li menm, li pa gen okenn pwoblèm pou madanm li al travay. Sof ke, depi 15 ak 30 rive nan mwa a, madanm nan dwe pran tout kòb ke yo peye l nan travay li pou l pote ba li. Epi li menm li pral deside de kòman l ap jere kòb sa, kisa l ap fè avèk kòb sa. M ap pale de kòb ou an. Kòb ou travay di pou li an. Se li menm k ap deside de kòman l ap jere kòb sa. Si sa ta rive fi an bezwen kòb pou l al regle yon bagay, li prale kote l pou l al mande l kòb pou l ka al jere sa l pral jere an. Sof ke fò fi an fè trè atansyon. Paske fò l detaye chak grenn bagay ke l pral fè avèk kòb sa. Epi mesye a li menm li pral analize pou l wè èske sa l pral fè ak kòb lan se yon bon bagay. Sinon, li p ap ba l kòb lan. Un peu comme un enfant de 2 ans ki leve yon maten, li di manmi l bezwen sirèt oubyen papi l bezwen sirèt. Epi manmi oubyen papi ap deside èske wi ou non y ap ba l sirèt lan. Gen yon lòt kategori dagresè ankò. Gason sa a li menm, agresè sa, li kwè ke li vle se li menm ki pou jere bidjè fanmiy lan. Lè m di jere bidjè fanmiy lan, se li menm k ap deside de konbyen kòb k ap depanse pou manje, konbyen kòb k ap depanse pou transpò, eksetera, san li pa konsilte patenè li an. Paske li l ap pran tout desizyon yo pou kont li, sitou si se sèlman li menm k ap travay. Sa ka rive pou yon rezon ou pou yon lòt, fi an p ap travay. Kapab se nèg lan ki pa vle l al travay, kapab se travay ke li poko jwenn. Konsa tou, kapab se li se yon fi ki kwè nan rete sou kont gason, pou gason pran swen l. Donk, kèlkeswa rezon ki fè ke li pa al travay lan, depi se sèl nèg lan k ap travay, tip de gason sa yo, se yo menm ki deside de tout bagay. Ki manje k ap kwit jodi an, piske manje l chwazi pou kwit jodi an, se li menm li renmen, donk se li ki pou kwit. Donk tout bagay nèt, se li menm ki okipe de tout bagay, san li pa janm konsilte patenè li an. Gen yon lòt kategori dagresè ankò. Gason sa yo yo menm, yo malerezman konn gen de vis. Lè m di vis, gason sa li konn akwo a alkòl pa egzanp. Oubyen tou li konn akwo avèk de jwèt, jwèt aza. Lè gason sa konsa, li konn pran plezi l, gaspiye tout kòb ki ta dwe sèvi nan kay lan, swa pou pran swen timoun yo, pou pran swen fanmi an, li gaspiye l, oke, nan jwèt oubyen nan bwè kleren, epi fi an li menm li toujou gon kòb l ap peye. Kòb li konn fini, l ale l prete kòb, se fi an pou peye. Oubyen tou, li sou, li kraze bagay moun, fi an. Malerèz lan toujou genyen yon dèt ke li ap peye. Ou te konnen ke menm jan ansanm avè w, patenè ou an, li gen dwa pou l di w sa li vle ak sa li pa vle? Bien sûr. Tou senpleman paske li se yon moun menm jan ansanm avè w, li gen menm dwa ansanm avè w. Ou t ap gade ribrik Conseil du jour, rete branche Kajou TV pou suit pwogramasyon an. Kajou TV, partout et pour tous.